Kòman nou ye, kòman nou ye mezanmi? La mwen sou plas Reynosa. E pou moun k ap di ke moun pa ka vwayaje yo, mwen vwayaje san pwoblèm avèk ajans Bèl Natirèl. Li pa sèlman bay medikaman, li fè vwayaj tou. Bèl Natirèl bon bagay. Mwen vwayaje avèk Bèl Natirèl. Sa se Reynosa. Reynosa e nan òganizasyon kote yo fè enskripsyon. Ok? N ap gade Ayisyen sa yo la. Ou konprann, sa sou plas Reynosa ke m ye la. Ok? Bèl Natirèl bay bon sèvis. Ajans Bèl Natirèl. Nou mèt fè l konfyans. Vwayaje ansanm avè l. Ok? Fè l konfyans. Li fè vwayaj li transparan. Ok? Li pa gen anyen l fè an kachèt. Li p ap vòlè kòb nou. Wè li, sa se sou plas Reynosa ke m ye la. Pou moun ki pa kwè m yo, m pral montre nou trè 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 byen. Voye je nou, ekriti ki gen plizyè koulè sa lòt bò a, n ap wè li make Reynosa. Ok? Sa se Reynosa ke m ye. Sa se yon otèl. N ap gade anfas mwen la. An ka ou yon moun ta vini, li pa ta gentan jwenn chanm kay, li ka pase yon nwit nan otèl la. Ok? Reynosa. Pa dèyè lòt otèl sa n ap gade a, se pa dèyè l yo fè liy. Yo fè liy nan pou enskri nan òganizasyon. Ok? Nou mèt fè Bèl Natirèl konfyans. Bon bagay.